Salut mes amours, jodi a m pote yon ti salad pou nou, jan nou ka wè a, men tout engredyan yo devan nou. San nou pa pèdi tan, nou pral jis kòmanse avèk kawòt lan yo, avèk bètrav la pou nou mete yo bouyi pou 5 minit. Ok, n ap just lave, kale kawòt yo, lave yo, epi bètrav la m pa t kale l non, m jis koupe anlè a avèk anba. Epi mwen mete yo bouyi pou 5 minit. Mwen mete yon ti dlo, yon ti sèl, epi m kouvri l, that's it. Sa pa difisil. Si nou bezwen steam, gen moun ki manje yo konsa, but nou menm nou te prefere bouyi l, ok? Kounye a, nou pral lave rès bagay yo, rache yo, kale yo, san pèdi tan. An nou fè salad la, timoun. Ha, sa nou panse? Let's go! So nou fin rache, lave tout bagay. Sa k pi enpòtan kounye a, se ti dressing nan pou nou mete sou salad la. Nou wè sa m ap itilize yo, yon ti sitwon, yon ti lwil, epi pwav, yon ti sèl avèk yon ti poud jenjanm. Mwen jis gen ti bòl sa pou m fè l ladan avèk ti kiyè pou m ka mezire lwil la. So, li pa yon bagay ki konplike, se jis pire sitwon an, mete sizon yo, epi men ni, men dressing nan, sa nou wè timoun. Nou pa ka pa renmen l, nou pa wè jan l bèl. Mes amours, nou fin fè dressing nan pou nou mete sou salad la. Kounye a, menm ke nou te lave yo deja, nou pa janm konnen kote ti bèt soti nan fèy yo, nou pral vide yon ti dlo ladan ansanm avèk yon ti vinèg pou touye kèlkeswa bakteri a ki ladan yo avan nou manje salad la. E sa m toujou fè, menm ke m lave tout bagay deja, m netwaye yo, sa pa vle di ke nou retire tout bagay. Men lè w vide vinèg la, kèlkeswa sa k te rete a, y ap moute sou dlo a epi l ap touye kèlkeswa sa k te ladan. So, m mete yon ti vinèg, m byen souke l, byen rense l, epi kounye a, m pral vide dlo a pou m ka prepare salad la. Ok, m pral moutre nou tout bagay yo lè yo fin prepare, kijan yo parèt. Men kawòt la avèk bètrav la. Epi men salad la fin netwaye, byen bèl. Gade jan yo fresh, timoun. Epi men ti dressing nan. Ti, m pa konn kijan yo rele l an kreyòl non. M pa konnen, franchman m pa konnen. Epi m pral sèvi salad la avèk yon pòm, avèk yon zaboka. So, se te Woodline Cuisine ki te avè w jodi a. E si w rive la, nan pati sa, nan videyo a, silvouplè, pa bliye kite yon kòmantè anba, epi pa bliye fè subscribe, abòne a chanèl la. I love you guys. Thank you. Bye bye. Men salad la, timoun. N a di m si nou te renmen l.